Yeah. TKF Music my nigga. Yo degoutan. Nan forè m leve. Yo Atazan. Kòman nèg sa yo fè pale konsa, man? Nèg forè a. Anyen serye yo pa vin regle non. Street sa n ap met dife la. Ra. Tazan ti nèg yo pa kouche. Menm menm. A pa limen. Rele pomye. Street sa gen dife fake MC pa pwoche. Si rap kreyòl son pòt kle a nan men nou l ye. Nan men nou l ye. Nan men nou l ye, yeah. Gad li an do pòt kle a nan men nou l ye. Beat sa gen dife fake MC pa pwoche. Si rap kreyòl son pòt kle a nan men nou l ye. Nan men nou l ye. Nan men nou l ye, yeah. Gad li an do pòt kle a nan men nou l ye. Parèt fan yo kontan, gen MC k pral gen kè kontan. Nan tèt kafou bondal dife rele ponpye pou n pa pran tan. Lè piti sa mande raje, madan nèg yo k ap pran dife. Si w tande w bri al seyis, madan nèg yo m ap sakaje. M s on rapè ki san pitye, men manman nèg yo m manje. Pa konpare m a fake rapè, dayè m s on manje ranje. Nan tèt kafou pa gen zo rat, limena tout nèg vle manje. Si m di nou m se best rapè nan moman sa n ap tou dejwe m. Yo, se mete fanm degou m ap sakaje, madanm ou te la tou m fè l pase premye. Tèt kafou pa gen tèt nou tout nèg gen gede eleman SMG, madanm yo te tete, pa kriye pa plenyen, madanm ou k ap tete. Ou konn moun nan? Ou poko konn menm si w te konnen l. Paske mwen, men sa vle si m konn moun m pa ka di m konnen l. Ou wè ou konn sa k pase m pap met odè m ankò. Lè w wè m ap pati, le jou m ap pati m pap met odè m ankò. Bon m te wè moun nan oh. My love ann ale. Ann ale non. Se pa sèl moun sa pran. Epi. Kèt mesye! Apa m tou rete m pa al dèyè machandiz mwen an, kòman m pa sanble machandiz pa m nan pèdi li menm? Oh! Bon m al sou yon machandiz ansanm avèk yon moun, bon m pa janm al dèyè l, sa k ap pase m konsa la a? Talè. Kèt fò m bay moun sa yo pou m konnen kilè m al dèyè machandiz sa la a. Èske m ka al dèyè l apremidi a oubyen kèt demen maten bonè m ta dwe al pran li? M sonje misye te ban m nimewo li, ban m rele l mwen. Kèt, m pa jwenn misye non. Kèt, m pa jwenn misye la menm. Chet, sa m pral fè la? Kèt, wè la, m ap reziye m, m ap met kran m pral dèyè machandiz la pou kont mwen. Paske depi wè m pa wè yo la, m p ap kite yo bon sou mwen. Paske yo gentan konn ki machandiz ke m te gen an. Kèt, m p ap ka kite yo al pran l pou kont yo. Sa vle di, lèzòm, m pa dwe fè moun konfyans menm. Ou wè menm konfyans m fè yo a, m pa t dwe fè yo pou m t al sere machandiz devan yo menm non la. Pou m pa pèdi machandiz la, kòman n ka ede m sere l la? Ki machandiz li ye la? Bon, jis ou konnen, e ou konnen pi fò di l ke lapolis pa vle w konn se ti bagay sa yo pou l ye. Kèt. Gen danje ladan li papa, gen danje wi. Se poutèt sa m pa vle kontinye wout la avè l dekwa mwen pou si m kwaze avèk lapolis, pou m pa twò an danje. Bon, kisa w vle menm pou m fè avè l? Monchè, se pou nou ede m sere l epitou pou m ale, epitou pou m fè yon lòt mwayen pou m vin pran l. Yon gwo erè m fè, m al sere machandiz sa devan yo, paske wè lòm, ou pa t dwe fè lòm konfyans menm. Bon, piga, epi toujou vin pyeje nou avè machandiz la non papa. Non monchè, ah monchè nou ka eseye konprann mwen monchè. Non, e isi a m rete mwen, m pa konn lòt zo isit la, nou ka eseye pyeje nou non papa. Ah monchè nou pa gen bon gentan wè sa k pase a. Yo nenpòt sa depi sa tonbe la men e kòb k ap fèt men nou konn son bagay yo ye. M ap ede w sere l men sèlman ou konnen. Ebyen, ann mete l anlè la. Wi, ann mete l anlè, ann mete l. Antre la, mete l la, antre la. Mete l la, fò n veye tou papa, fò n veye. Wi non, n ap veye sa, n ap veye sa. Fò n veye. Ok, ok. Gade, wè cheri, pa pale non. E lajan, si toutfwa deal la ta fèt. Anpil respè, anpil respè, mèsi, mèsi. Epi tou machandiz mwen, machandiz ki vo kòb, se deal, kokayin, bagay kèt. Bon, m ap met kran m pral dèyè l pou kont mwen. Vle ou pa, ay m pral dèyè machandiz mwen. Pa yon pwoblèm? Yon obligasyon. Sa yon pwoblèm? Wi, li yon pwoblèm. Ou pa bezwen konnen. Pa pale anpil. Silteplè, ou ka fè m gade nimewo telefòn ou? M pa vle w. Ou pa vle rete la nan bra mwen? Wi, mwen gentan ap vire la. Ou gentan ap vire, bon ou pa menm gen anpil menm. Ou pa gen tèt pou bè tou? Mezanmi, mwen gentan ap vire la. Cheri, ou pa gen tèt pou bè tou? Non, sa va, non, sa va. Ou sifi? M pa santi w sifi. Chè! Avanse. M ka pa fye w. Jis m ap ba ou l men pa pèsiste, ok? Anvan w bay nimewo a, m pral poze w yon kesyon. Depi kilè moun te fè moun konfyans deja w pral bay nimewo telefòn? Depi kilè? Epi m p ap ka ba ou nimewo telefòn mwen, ok? Poukisa cheri? M p ap ka ba ou l. Medam yo ridikil li menm. Lòt chat avèk bay Jenasiko a. Lòt ti gal dat men yo. Ti gal fon tout. Ann lage papa. Pa gaspiye lajan wi mèt la. Chè, mèt avanse. Dakò. Ok. Sa, depi nou ka bwè menm, fòk nou jan papa. Ebyen sa n ap fè, nou prale? Pa pwoblèm. Demwazèl, se konsa ou ale, isit n ap fè, isit n ap fè. Cheri, mwen menm renmen bèl ti bagay sa plis sa w te ban mwen nan otèl la. Wi. Mwen menm ase, m ta renmen pran plezi avè w chak jou. Wi. M love ou anpil. Pastè di, èske Sa k pase se ex mwen wi baz. Se kisa? Se ex mwen bòdè. Se ex mwen cheri. Bon sa li menm pou tout. Pou tout poukisa? Pou tout poukisa freo? Yo baz e e e. M pa konprann ou frè. Poukisa? M pa konprann ou. Mesye, mesye, pa mwen nèg kisa mesye. Nou wè ma madanm mwen ap pale. Ki menm frè? Ou konn mastè di pa chay. Kanmenm di w pa Ou annik rankontre w avèk yon moun yon premyè fwa, li mande w nimewo telefòn ou, ou gentan ale pou ba li l. Depi kilè moun te fè moun konfyans konsa? Ben, m jis ap t ap ba li l, m di l m pa pèsiste, men m pa ba li. Moun konfyans. Nan tan sa, nan tan sa ou bezwen al fè moun konfyans? Ebyen ok, sa. Fò sispann fè moun konfyans tande. Ebyen dakò. Sa genyen, sa genyen? Ey, ey, poko, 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 pa touye, pa touye, pa touye, pa touye, pa touye.